Wè Solomon, men kouzen Stèlin nan la tande, al pale avè l. Bliye si m te di w, li te met men anba gwo je m. A, ann ale. Yo, men mwen, Lala di w bezwen m. Ebyen Lala di w m bezwen w, kòman w parèt sou mwen la? Tankou nèg ki pral goumen an, m nan goumen avè w frè m. Antouka, li pa t vini pou tout pale anpil sa, ou te di m ou bezwen l, mwen jis mennen l ba ou. Wi, m te di w m bezwen l, men misye parèt sou mwen tankou moun ki pral goumen. Jiska mentnan, m pa di w m pral goumen avè w. Ou di w bezwen m, vin kote w mèt la. Chita non frè. Bonjou Peter, kòman w ye? Bonjou Vanessa, mwen byen wi, sa k ap fèt? Mwen anfòm wi, ou poze w la? Enben, m poze. Ok, mwen te byen bezwen w pou m ka pale yon bagay avè w. Enben, nou kapab pale de kisa menm? Wi, se konsènan de Nayou. M te kwaze avèk li Peter, èske sa l di m nan se sa? M pa konprann vizaj li menm, li tèlman tris, poukisa w fè l yon bagay konsa? Oh, kisa m fè l Vanessa? Sa l di w mwen fè l menm? Bon, mwen kwaze ansanm avèk Nayou, m wè l trè tris, l ap kriye, e li di m ke ou gen yon lòt fanm, ou pa ret sou li ankò, ou pa vle pale ansanm avèk li. Men poukisa w fè sa? Ah, lè m te kwaze ansanm avè w, ou te di m konsa ke ou pral jwenn yon lòt fanm, bagay sa yo, se te vre? Kèt, sa w di a sa byen fè m mal wi, k ap kriye. Men, èske w panse sa m fè a, se mwen ki antò daprè ou menm? Pase imajine w dat w ap pale avèk yon moun, li pa t janm vle reponn ou, kounye a w jwenn yon moun ki dakò ba w kè l, wè sa m di w lan? San l pa menm byen konnen w menm. Konprann? E aprè nou youn ap vin konn lòt. Men w panse e mwen ki gen tò la? Ok, m konprann wi Peter. Men ban m di w yon bagay. E ou fèk kwaze avèk yon moun, ou kouri renmen avèk moun nan, ou pa menm konn moun nan menm. Ou pa konn ki jan de moun li ye, kisa l ka fè, kisa l pa ka fè. Men Nayou gen tout tan sa w ap koze ansanm avèk Nayou, ou gentan abitye avè l. Ou konn tout sa l ka fè, tout sa l pa ka fè. Men poukisa se moun sa w oblije? Ou oblije. Ok, ou m konprann ke Nayou pa t potko reponn ou, men m te gentan di w sa, li yon ti jan pè. Men li te ka reponn ou kanmenm. E si ke ou wè l ap kriye bagay sa, se paske l renmen w, li renmen w Peter, poukisa w fè sa? Antouka Vanessa m fè tout tan sa ap koze ansanm avèk Nayou, si ke l te renmen m vrèman, wè sa m di w lan, pou jodi a pou l ap kriye pou mwen, li te dwe reponn mwen deja, li te ka reponn mwen deja. Donk li pwouve ke l pa t renmen m, sa k renmen m nan kounya, se li k renmen m, wè sa m di w lan. De tout fason Peter, ou se zanmi m pa vre? Wi. M panse si m mande w yon bagay w ap fè l. Bon, sa pral depan. Pa di m sa pral depan, di m wi. Bon, wi, m panse w p ap mande m yon bagay ke m p ap ka fè. Enben ok, ou konn sa w ap fè pou mwen? W ap oblije kite demwazèl ou ansanm avè l la pou w tounen avèk Nayou. Kòm ou pa t avè l non, pou w ka al pale ansanm avèk Nayou, dekwa pou n ka ansanm. Ou kwè nan sa w di a? Ya. Ok man, ou konn poukisa m te bezwen w? Ou sonje m te kwaze avè w, ou te blaze m, ou te vekse m, pa vre, poutèt Sterline? Ya, poutèt Sterline. Paske Sterline te fè yon bagay ki pa bon. Ou panse l te fè yon bagay ki pa bon? Ou di m ke kouzin mwen, ou ansanm avè l, li bay lòt nèg gwòs li, pa vre? Ya, e sa m te di w wi. Ebyen ok. Kouzin ou an pa eksplike w anyen? Lala pale avè m wi. Ok. Ebyen frè m, Sterline pa ansent tout bon vre tande frè m. Ou gentan mache sal non tifi a nan tout katye a, e menm ke sa te rive, li te yon rezon pou te mache sal non l konsa? Pa t kesyon pou m te mache sal non l non. Men e jan l te vin di m sa. Donk, m te pwoteje l, m te fè tout sa t posib pou sa pa t rive. Si l rive, m panse se sèl mwen pou t ta fè l. Si se pa mwen t fè l, imajine w, èske sa t ap pòte w byen si se te ou menm? Ok. Lè l te fin di w sa, poukisa w pa t al eseye pale avè l pou w te chèche konnen si se vre ou pa? Monchè, sa w di a l bon vre, men nan moman an, e pa sa t te nan tèt mwen. Hum. Ebyen, antouka, frè m, se kouzin mwen l ye. Sterline pa konn kache m anyen. Si Sterline t ansent, li t ap di m. Sterline pa ansent. Epi kòk bon l ansent, vant li pa moute. E pa vre, frè m. Li eksplike m, li di m se jis yon ti tès ke l t ap pase w paske w te toujou ap pwomèt li ke w renmen l, w ap toujou la pou li nan nenpòt sikonstans. Donk, kounye a la, frè m, sispann sal non l pou mwen, epitou m pa konnen sa w ap fè, si w ap tounen avè l oubyen n ap kite relasyon an kraze, degaje w. Antoulèka kouzen men mwen menm te pale w twòp. M pale w anpil pou sa. Men m twouve sa dwòl. Ou renmen yon moun l annik di w yon bagay menm moman ou reyaji san w pa chèche konnen èske se vre ou pa. E pa sa non kouzen. E pa sa. Sa vle di m te bay tout avi m pou Sterline. Ah, m kouzen w kounya, pa vre? M pa pitit tonton, m pitit tonton kounya, wi. Bon, ou ka tande m menn, paske pa gen moun ki pa fè erè. Donk, m te, m. Awa, e gason ye monchè, chèche fanm nan ou tounen avè l, oubyen si l pap tounen avè w, chèche yon lòt. Stèline e tout sa m pa t vle pèdi vrèman, men kounye a la menm e jan l vin di m bagay yo. E jan l vin di m bagay yo kounye a la menm, m pa t wè sa pou m te fè menn. Imajine w menn, e jan l vin di m bagay yo. Bagay yo te tèlman fè m mal, m pa t wè, m pa t gen lechwa menn. Ke pale pou m te relache tout sa k te anndan m menn. Apa misye ap kriye, e gason k non wi frè. Yo, e konnen w pa t konn sa, kòman m te pran Stèline. Stèline, e yon fanm m te pran pou m prepare avni m menn. M pa t janm panse a tèt mwen san Stèline menn. Ebyen, kounya la frè m, wa degaje w. Bon e bon chans ki fè m kwaze avè nou la, se kontak m ap fè a yon moun pou m t al kote l. Antouka menn, wa degaje w, aranje sa tande frè m. Ban m di w, Vanessa, e pa tout sèvis pou mande yon moun tou non. Paske se pa tout bagay moun nan pral oze fè pou ou nenpòt kòman. Ki gwosè bagay ke w mande m la? Men kòman sa Peter? Kot sa m mande w pa ka rann mwen l lan? Ou deja konnen Nayou se zanmi m li ye, m ka mande w yon sèvis. Men e pa sa. Kòm se zanmi m ou ye tou depi lontan w konn sa. Men kounye a w pral mande m pou m kite mennaj mwen, fi ke m renmen anpil la. Oh! Sa yon gwo bagay wi. Ban m di w, ou renmen l anpil men sa k di w li renmen w? Ou pa janm konnen. Non men bon l pwouve m sa, jan nou kòmanse ap viv, li pwouve m se li ki te renmen m, se pat Nayou. Enben ok Peter, Nayou ki tap fè m soufri. Sèl sa m ap di w, mwen gentan pale ansanm avèk ou, m di w pa konn demwazèl la. Sonje, mwen pale ansanm avèk ou, m di w pou kite l ou pa vle, men piga w regrèt tande, piga w regrèt paske mwen pale ansanm avèk ou. Regrèt kisa m pa gen pou m regrèt anyen. Ou pa konn demwazèl la, e sa m di w Peter, ou pa konnen l. M pa konnen l? Bon l avè m la m pa konnen l, mennaj mwen an. De tout fason Peter, w ap fè sa m di w la. W ap kite demwazèl la pou k al pale ansanm avèk Nayou. Paske se Nayou m vle wè. Ah, pèmèt mwen di w sa Vanessa, tèt ou gèlè cho wi. Kòman sa tèt mwen cho a Peter? Epi tou ban m di w yon bagay, ou wè tèt mwen, tèt mwen poko cho. Ou konn kilè tèt mwen ap cho cheri? Se lè ke w vin reyalize ke fanm sa w avè l la, li pa ka fanm ou, se Nayou k ap ka bon fanm ou bezwen an. Konprann? Se lè sa w ap wè kòt tèt Vanessa cho. Konprann? Bon antouka Vanessa m te kontan wè w, m ale tande. Kèt! Jan bagay sa ye la a, Nayou genlè pèdi nèg la pou tout bon. Tout sa m di pita m konvenk li pa vle non. Kèt mesye. De tout fason m te pale Nayou pat dakò men m pa ka fè anyen pou li la ankò. De tout fason kouzen, m eskize m de ou menm paske m te pale avè w mal men se tout bagay sa yo ki t ap pote m ale. Men kounye a frè m, kòm m mande w padon, m reklame èd ou nan sans sa paske m kwè l ap tande w tou menn. Bon, sa m ka fè, m ka pale avè l, men m pa ka al fòse l fè anyen non menn. Ou pa bezwen enkyete w, m ap pale avè l tande menn. Ebyen oke kouzen. Ebyen oke, mèsi anpil wi dèske w te mennen misye pou mwen. Ebyen dakò. Bon, m espere yon lè n ap kwaze ankò men ou pa bezwen enkyete w, m ap eseye pale a Sterline, m aranje tout bagay tande frè m. Ebyen oke kouzen, m swete sa ye frè m. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa w gen la kouzen, a pa e kriye w ap kriye? Ah lala e jan bagay yo ye la, bagay yo rèd nan moman nan menm la. Antouka ou pa bezwen ap kriye men Jan cho deyò pou tounen avèk fi a. Wi m konnen m ka pale avèl men èske lap tandem se jan m te reyaji avèl la men. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm apa kouzen an di lap edew kounya degajew pou tounen avèk fi a. Wap pede kriye sansès la sa kriye a pral fè pou ou la. Ok. Ebyen ann antre lakay non kouzen. Wi alo Nayou. Wi mwen te kwaze ansanm avèk Peter. M te di w m ap pale ansanm avèk li pou ou. Men, tout sa m di l, li pa eseye konprann mwen ditou non. Oh Vanessa, jan te garanti m ou di m w ap regle tout bagay sa a? Wi, men m pa ka fè anyen pou ou ankò paske m eseye konvenk li, li pa dakò. Tout sa m fè, li pa dakò. M pa ka fè anyen pou ou ankò. Anben oke sè m, n a pale. Babay. Pou jan Vanessa garanti m li pral konvenk Peter, epi pou l rele m la e sa l di m? Kèt! Peter te nan de pla men m, m kite l al jwenn yon lòt fanm. E sa k pi bèl lan, e fason Peter vin ap refize m pou lòt ti dam nan. Franchman, m tèlman regrèt, m pa kwè m ap ka pi sipòte pi devan mwen menm. Men jan m wè a lan, pi devan bagay la pral pi tris pou mwen. Sa k ap fèt la menn? Anfòm wi, sa k regle menm? Nèg anfòm, e pa m pa wè w menn. A ou konnen m la, m pa tèlman mache menn. E sa m ap swiv paske m pa kwaze w non depi lè nou te fin pale a. Ah, nan peyi sa papa, si w pa gen bagay enpòtan ou pral regle, se ret anndan lakay ou wi frè m. Sa w di a e klè wi bòs la. Depi w pa gen yon bagay serye w ap regle ou pa sipoze sòti non. E sa l ye wi frè. Men tande non menn, ou konn poukisa m tcheke w la? Pou m konnen ki èske w jere bagay yo mwen deja menn. Ki bagay? Konsènan Sterline menn. Oh Sterline. M poko janm wè Sterline ankò non. E lè m te fèk vini an m t al wè l. Kounya la m te fè ti pale avè l. M poko janm rankontre avè l ankò non. Ah monchè menn ou pa pran sa o serye non menn. Depi avan yè ou pa chache wè l menn. Oh non monchè e pa sa. Ban m di w, m pa t di w ke m pral regle tout bagay pou ou non. M te di w m ap pale avèk Sterline. Paske moun nan granmoun. Petèt si l gen ti krent pou mwen, l respekte m, li gen dwa kòmsi si l potko gen mennaj tounen avè w, men ou pa ka met nan tèt ou ke m pral regle tout bagay a 100 pou 100 menn. Non, m pa di sa, men m just vle w al pale ansanm avèk li paske lè w pale avè l la gen yon preparasyon k ap fèt. Paske m te vrèman mal reyaji lè li te vin fè aksyon an. Donk, si ou menm ou pale ansanm avè l, m panse ke lè m vin pale avè l, l ap deja konn sa, gen de bagay li ka dakò tande m. Ah, de tout fason, ok man. Ou pa bezwen enkyete w, m ap jere tout bagay. Tande frè. Enben ok man. M pa gen pwoblèm non man. Enben dakò man. Mèsi paske w ap fè sa mwen man. Ya, pa gen danje. Ok. Kòman w ye menm sè m? Sa va mwen. M pa janm wè w. Mwen la. Sa k pase w pa janm al lakay la ankò a? Ou konnen, aktivite yo anpil. Oh! Men malgre sa, byen ke aktivite yo konn anpil, ou konn toujou pase lakay mwen. Fwa sa w ban m kòd long nèt. E pa fòt mwen non, ou menm tou m pa wè w. Se rezon sa wi k fè m chache wè w. M te vle di w Solomàn konnen ou pa ansent vre. Sa m ba regle m mwen l konnen m pa ansent. M pa ba regle anyen pou mwen non. Kòman w pa ba regle anyen pou ou a? M pa ba regle anyen pou mwen. M gentan gen mennaj pa mwen. Kisa? Ou gentan reponn ti gason an? Wi. Monchè pè a kòman w ye la? A pa nou. E lakay ou m ta prale la wi. Pa ban m. Wi m te bezwen w paske ou sonje m te vin pote w plent pou ti kòmè w la? E wi la fwa dènye lè nou te kwaze anlè a. Egzakteman. Sa w konnen ki vin pase? Genlè sa w te fè l la pa t sifi, li kwaze avèk timoun yo ankò, e sa l bliye l pa di. Li savonnen yo. Ah, Tracy nan takine Manou ankò. E pa sèlman Manou non, e tout timoun yo l kwaze l ap manke yo dega wi. Kòmè, lòt jou, lè w pote m plent lan pou Tracy, e sou fyèl li m pase wi. Monchè konpè, m te di w sa deja. Jèn yo de nos jours, baton pa fè anyen pou yo, se chita pale avè l. Ba l baton an, e pi mal l ap vin pi mal pou ou. Mwen menm, mwen, jèn fanm sa, genlè se andeyò m ap voye l pou l al fè rèstan li. M te di w sa deja, si w ap plede bat li, w ap fè l vin pi mal ke jan li ye a wi. Bon, wè, mwen menm, nan te m te ba li, m te ba li l avèk rezèv, se pase san rezèv. Konsèy m te ka ba ou pè a, mete jèn fanm nan chita, pale avè l. M bouke fè mo a jèn fanm sa wi. Bon, si jan l ap reyaji la konpè ou pa pale avè l, li ka vin pi mal nan men w wi. Ebyen, bwa ki konswi, ti bwa k konswi, ou pa adrese l non. Konpè, konsèy mwen pou ou, mete l chita pale avè l. Bon, e sèl leta m te ka remèt li. M ta remèt leta l epi leta ta vin fè swivi an pou mwen. Bon, kòman w fè ye konsa? Ou pa menm konnen si Solomon p ap vin mande w tounen, ou kouri w al renmen ansanm avèk ti gason an? E si l gen bon mennaj li? Solomon pa bezwen m. Tout pale yo t ap pale a Solomon, li toujou pale mal de mwen, li pa janm pale byen de mwen. E joure l toujou ap joure. E pa sa, si l te vin pase yon tès, li te di w li gen yon lòt fanm gwo vant pou li, kòman w t ap reyaji ou menm? Ou wè w gen rezon? Li pa ka di l gon lòt fanm gwo vant pou li, mwen m pa t di l m gon lòt nèg ki te ansent mwen. Non, men ou di l ou ansent, se pa pou li. Li konnen se pa pou li. Kòman l fè konnen e pa pou li pitit lan te ye? Oh, bon, li t ap pwoteje w. Kounye a ou te vle pou l te pran pitit lan. Erè a ka pase wi, sa te ka rive. Non, ou pa gen rezon pou t al renmen ansanm avèk ti gason sa. Ou te dwe tann Solomàn paske se ou ki te fè erè w. E pa paske w se kouzin mwen non m pral apiye w. Paske m ap fè zen pou ou toutan ou panse m ap apiye w chak a chak sa w fè. Kounye a ou kouri al reponn ti gason sa, ou pa menm konn si l pa gen mennaj. Epi mwen ansanm avè w t ap mache, gen yon fanm ki te vin fè w eksplikasyon pou li. M p ap fè zen pou ou ankò nan Pòtoprens non. M p ap fè zen pou ou ankò. Se pou w tann Solomàn, dayè se ou k antò. Men Solomàn pa vle tande pale de mwen. On ti senp tès m ap pase l. Moun nan toujou ap di m li renmen m. Fò m wè a ki pwen l renmen m vre. Kot sa l pa t ka konprann nan? Men poukisa w pa al kote l pou di l s on tès ou t ap pase l? Bon l pa vle pale menm ak fanmi m. Li pa vle tande pale de fanmi m kounya l pral vin kanpe pou l tande sa m ap di l. Bon si l pa vle pale ak fanmi l, li gen rezon wi paske mwen chak m kwaze avè l se zen m fè avè l. Kounye a ou panse l ta pral kanpe pale ansanm avèk fanmi w epi se ou k fè erè w ankò? Antouka sèl sa m ka konseye w, ti nèg sa ou ansanm avè l lan, kite l pou al pale ansanm avèk Solomàn pou nou tounen paske Solomàn renmen w, se ou k te fè l kite ansanm avè w. Mwen menm m pa vote ti gason sa w renmen avè l la non. Jou madanm li vin fè zen avè w ankò mwen menm m pap kanpe nan zen an. M pale w, dènye zen m fè pou ou. Antouka m pa rete non, m gon bagay m pral chache devan an, m pap ka rete fè anpil tan pale avè w. M wè w byen bèl, ann tou al avè m. Ann ale non, ann ale. Epi oke pè a, m pa rete non. Anben, pa gen pwoblèm non. Ou konnen e de granmoun nou ye, nou pa ka nan kont pou timoun. Nou pa ka nan kont pou jèn fanm non. Ebyen, e se aranje sa. Mwen menm de tout fason m ap pale avè l. Men, m ap fwenk yon dènye baton. Degaje w pè a. Yon dènye baton. Dakò. E fanm sa ki pou tiye m wi. Timoun, m sonje lè nou te di mwen a Monès konsa, lè nou wè Tracy, menm ke l ap joure nou, nou mèt kanpe nou pa bezwen ba l repons lan. Manzè kwaze mwen avèk Monèx. Li tèlman joure nou, nou pa okipe l si l se chen menm. Li lè l wè sa, li tèlman wont e vire l vire do l li ale. Monchè, si m pa t gentan pase kondisyon avè l, m t ap bat li anpil wi. Oh, timoun, m pa t la, m pa t konn zen sa non. Si n pa t gentan planifye pou n pa t reponn manzè. Se mwen k wè sa m t ap di l, li wè jou sa a nou fè pa l. Timoun, sa n ta fè, nou ta planifye pou n ta bay manzè yon baton? Li t ap bon anpil wi. Manzè tèlman soumoun. Kote mwen a mon ex li tou ta joure nou. Ki bò n ta kwaze l pou n ta fout li bwa sa l toujou ap frite. Wè jodi an la, wè jodi an la nenpòt kote nou wè l la n ap met men sou li pou n ka bat li. Mwen menm fò m fout li yon kalòt kanmenm. Talè m pa konprann. Sa k pase nou la a? Ou panse m pa t ap pran w? Anvan ou mete men nan kòlèt mwen kareman. E ak kouzen w lan gen fòs, w al chache pou vin tire revanj. Chache kouzen m? Menm ke m pa t avèk kouzen m nan, m t ap remèt ou l wi. Epi w pa tou fè kò w konsa anba. Paske kouzen w te gentan separe nou. Apa kounya m jwenn avè w. E ou pa fè sa w ap fè a. Ou konn sa k pase la la? Antre lakay. Pase w lakay. Antre lakay m ap vini. Mache. Sterline, m eskize m wi de sa t pase a. Donk, kouzin mwen an pa t gen dwa vin met men nan kòlèt. Byen ke m tande l te gen yon afè ke yo te met men nan kòlèt li tou, men m pa wè sa te rekòmande. M swete ke ou eskize m lefèt ke sa te rive. Finalman menm, kijan w ye? W anfòm? Anfòm wi. Mwen byen kontan ke w anfòm. Finalman, kòman jou yo te ye menm? E poukisa tout kesyon sa yo tou? Mwen te bezwen konnen si ke ou byen, paske sa fè lontan ke nou pa rankontre. Mwen menm anfòm m ye. Ou satisfè pou mwen? M poko satisfè. Paske jodi a mwen vin devan w pou yon bagay ki vrèman enpòtan. Donk, mwen reyalize mwen te fè yon bagay ki pa t bon. Mwen te reyaji mal anvè ou menm. Donk, jodi a mwen vin devan w avèk anpil souplès. Mwen rete kwè ke w ap padone m. Padone w pou kisa? Kisa w te fè? Ou pa t fè m anyen non. Wi, mwen te fè w mal. Mwen reyalize ke daprè sa ke w te di m, donk m panse w konnen istwa yo deja, m pa bezwen repete yo paske yo trè chokan. Donk, mwen te reyalize ke mwen aji mal anvè ou menm, paske ou te pale avè m san ke mwen pa t reflechi, byen ke sa te fè m mal anpil. Donk, ou konnen kòman ke ou te chè pou mwen, epi tou pou yon nouvèl rive sou mwen konsa, li pa t ap fè m plezi. Donk, m reyalize ke ou menm, ou se sèl moun ke m pa t dwe pèdi. Men jan ke ou te pale avè m, sa te rive sou mwen trè fò, mwen te vin reyaji mal ansanm avèk ou. Jodi a mwen vin devan w, mwen swete ke ou padone m. Lè pou te fè sa a gentan pase. A plizyè repriz, m te tounen kote w pou m te pale avè w, ou te repouse m. Ou pa t chwazi tande m, ou pa t chwazi pale avè m. Lè pou te fè sa pase. Epitou m kòmanse fè twòp tan devan w la. Sterline, vin pale w cheri. Sterline! Kijan m ap fè jere bagay sa la, Bondye? Timoun met Tracy, met Tracy timoun ann kanpe. Sa l te ye la bann pil bann ti grimas sa yo vin kanpe devan m la. Wè si nou pa banm pase, m ap souflete nou grenn pa grenn la.